Byenveni, byenveni sou chanèl Bon Jan Nouvèl RD. Chanèl ki la ki pou ba ou tout bon jan enfòmasyon k ap pase an Repiblik Dominikèn avèk Ayisyen yo. Anvan nou kòmanse videyo a, gen kèk bagay ke nou vle di sou chanèl la. Se ke gen anpil moun ki pa kwè nan enfòmasyon nou yo k ap joure di yon bann vye mo sou chanèl la. Silvouplè, menm jan m toujou di l nan videyo, nou sipliye w pa fè vye kòmantè si w pa renmen videyo a. Prensip la li byen klè, si w pa renmen videyo, e pa videyo m nan sèlman non, si w pa renmen yon chanèl, ou pa renmen videyo chanèl la, just soti sou li, pa kite vye kòmantè. Sa k fè m pa renmen kòmantè yo, se paske gen anpil timoun ki gade videyo yo, lè m di timoun nan, timoun 10 an, timoun 11 an, 12 an ki konn li, lè y ap gade kòmantè sa yo, yo wè vye pawòl sa yo, gen anpil ki ka kapte yo nan tèt yo, e m gen anpil respè pou timoun yo. Silvouplè, ou pa renmen videyo a, pa joure manman moun, ou pa gen rezon pou ap joure manman m, pou ap di yon bann vye pawòl ki pa menm gen sans. Gen anpil timoun k ap gade videyo nou yo. Se sa fè lè m ap reponn moun k ap fè vye kòmantè yo, m pa mete kòmantè a nan ekran pou nou wè, paske gen timoun ki gade videyo yo. An nou gen plis respè pou lòt moun k ap gade videyo a. Senpleman, pa kòmante, pa ba l like, pa gade l. Depi w pa renmen chanèl la, l make Bon Jan Nouvèl, ou pa bezwen gade l. Misyon nou se fè yon kominote ayisyen konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Nou pa la pou nou ba ou vye enfòmasyon ni enfòmasyon ke nou pa konfime. N ap ba ou tout sa ke nou konnen ki vrè. Se sa fè, m pa mande ou menm ki pa renmen chanèl la abòne, men ou menm ki toujou ta, ou ta toujou vle rete branche sou chanèl la pou jwenn nouvèl yo, ou mèt abòne ansanm avèk nou, ou pap pèdi sa. Bon, san pèdi tan, ann ale avèk videyo a. Ou sou chanèl la avèk Bon Jan Nouvèl RD. E byenveni yon dezyèm fwa a tout moun ki t ap swiv videyo nou yo. Enfòmasyon ke nou pote pou ou jodi a sou videyo ke nou te lage maten an kote imigrasyon t ap fè ravaj nan Sendomeng lan, yo te pran anpil Ayisyen maten an. Men daprè rechèch ke nou fè, nou pa jwenn yon rezilta espesyal tankou la yo pa diw kantite ayisyen yo pran pandan jounen an men yo di konsa yo pran plis ke 300 ayisyen yo pa di 300 konbyen yo pa di konbyen men yo pran plis ke 300 ayisyen se sa yo mete sou yon sit ki sou entènèt la sa vle di se yon bagay nou chache ke nou diw. Nou pap diw nan ki zòn yo te ye paske nou pap bay manti, yo pa di nou nan ki zòn sèlman nou konnen yo te nan kanp, yo te nan kapital la. Nou pa konn si si se nan kapital la, si ye te nan 9, si ye Duarte, si ye tèl kote, men nou pa konnen men yo te nan Sendomeng. Demen si Dye vle yo yap soti toujou, yap nan lari a pi rèd. Sa se premye enfòmasyon nou te pote pou ou sou chanèl la sou dosye imigrasyon yo. Men rete branche ansanm avèk nou, m pwomèt ou nenpòt lè yo lage vrè rezilta n ap pote l ba ou touswit sou chanèl Bon Jan Nouvèl RD. Dezyèm enfòmasyon ke nou pote pou ou se ke gen yon gwoup ayisyen ki kite Repiblik Dominikèn ki soti Dajabón k ap file pou Ayiti. Daprè deklarasyon ke jounalis yo fè l, e pa deklarasyon non eskize, daprè kesyon ke laprès fè yo, yo di konsa y ap kite peyi a anvan imigrasyon oubyen lapolis debake yo, yo pito ale pou kò yo. An nou swiv videyo a pou nou ka wè kijan ayisyen sa yo prale. Imajinasyon pa m, lè m wè ayisyen sa yo, kè m fè m mal paske yo pa abiye byen, pakèt yo sou tèt yo, anfen. Pou mwen menm se sèl ayisyen ki konsa. Pa di m pale ayisyen mal non, men se yon refleksyon ke mwen fè. Mwen pa di yo fè mal. Silvouplè pou nou pa kite yon vye kòmantè, senpleman mwen di yon bagay ke m santi m te vle di. Otros organismos han anunciado amplios operativos de repatriación en las próximas horas de todos los ilegales que han estado viviendo en el país en estos últimos días. Salí en Santiago, en Mao, en Villa Vázquez, todo en parte. Lè fini tou, ou menm ki pa gen papye, ki vin sou chanèl la premye fwa, ou menm ki pa gen papye, pa soti san bezwen, rete lakay ou si w pa bezwen yon bagay ijan. Ou menm ki gen papye, pa neglije soti san papye w, paske gen anpil. pawòl mal y ap pale sou do Ayisyen, dekwa pou prezidan oubyen pou direktè imigrasyon an e pa janm pou direktè imigrasyon an mete imigrasyon plis nan lari a. Gen anpil moun k ap poze nou kesyon èske yo antre anndan kay pran moun. Menm jan nou di w, nou la pou nou ba w bon enfòmasyon, si nou pa konnen nou pa reponn. Nou poko konn si yo pran moun anndan kay paske yo poko janm fè l. Si yo ta fè l yon fwa nou wè se vre, nou p ap neglije di w sa sou chanèl la. Si yo gen moun ki mande nou èske yo pran moun a timoun, nou di sa ankò, nou pa konn si yo pran moun a timoun paske yo poko janm fè l. Kou yo fè l, n ap di w sa sou chanèl la. Se sa fè ou menm ki poko abòne, rete branche avè l. E nimewo nou konn kite pou piblisite a, nou fè l pou piblisite. N ap kite videyo e nimewo ou menm ki ta renmen konnen yon enfòmasyon pou ekri nou sou li, n ap kite yon nimewo pou piblisite ak pwomosyon. Eskize avèk ou menm ke nou pa reponn menm jou a sou WhatsApp, se ke pa jou nou resevwa plis ke 2000 mesaj. Sa vle di nou just pa gen tan pou nou reponn yo. Nou di nou mil eskiz paske se yon obligasyon pou nou ta reponn nou paske ou se fanatik nou. Nou la pou nou enfòme w tout sa nou konnen. Men malerezman, menm si m ta pran tout jounen an pou m reponn tout moun ki ekri m yo, mwen p ap gen tan. Sa se enfòmasyon ke mwen te pote pou ou jounen jodi a. Mwen swete ke ou pataje videyo sa pou Ayisyen yo ka pran pridan paske imigrasyon yo pa nan jwèt. Sa m te vle di nou ankò, gen yon Dominiken ki fè yon deklarasyon kote ke l ap joure Ayisyen ak peyi Ayisyen. Kote l ap di Ayisyen se dyab, e tout Ayisyen sipoze nan peyi yo, on bann vye pawòl byen lèd. Men videyo sa m ap pote l pou nou demen si Dye vle pou nou tande Dominiken an k ap joure Ayisyen byen joure, byen, men misye byen kostime, li sanble se yon moun ki travay nan gouvènman. M ap fè videyo a, m ap tradui l pou nou, m ap pale sou nou de li demen si Dye vle, rete branche sou chanèl la. Epi si nou ta renmen mwen reponn misye pèsonèlman pou m reponn Dominiken yo an espanyòl pou m lage sou chanèl la, si nou dakò m ap fè l. Paske misye pale twò mal, li joure Ayisyen anpil, li di Ayisyen se bèt. Lè m gade videyo sa, sa fè m mal anpil. Videyo sa m pwomèt ou m ap pote l pou ou demen si Dye vle. Sa se tout enfòmasyon ke mwen te pote pou ou sou chanèl Bon Jan Nouvèl la. Mwen swete ke ou rete branche ansanm avèk nou, nenpòt sa k tonbe, n ap di w li sou chanèl la. Si w poko abòne, fè sa kounya. Si w renmen sa n ap fè a, pataje l. Si w pa renmen l tou, pa kòmante. Moun ki fè bon kòmantè, moun ki fè vye kòmantè a, mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou. N ap wè nan yon pwochen videyo. Pa bliye nou la pou nou ba ou tout bon jan enfòmasyon k ap pase an Repiblik Dominikèn. Ou te sou chanèl Bon Jan Nouvèl RD. N ap wè demen si Dye vle. Pase yon bòn nwi. Ke Bondye akonpanye nou. Pa soti san bezwen paske imigrasyon nan lari, y ap pran Ayisyen ki ilegal yo. Sa se konsèy n ap toujou pote pou tout fanatik nou yo.